Kòm ou di konsa, pa gason pa nan peye bil sèlman ba yo 50-50 kounya, ann fè yon ti kontwòl. Wi, se sa. Kounya la, kay la, 300 ewo le mwa, pa vre? Wi, se sa. 150 pou mwen, 150 pou ou. Wi, sipè. Bon bagay. Kouran, li ka vini 100 ewo le mwa, 50 pou mwen, 50 pou ou. Wi, wi, wi. Wi, manje a, sa ka rive n fè 300 ewo kous, 150 pou mwen, 150 pou ou. Wi, sipè, se sa. Kounya n al nan ti pati ki pi enpòtan an. Si jodi a la e mwen ki pase sèpiyè, m byen di wi, si se mwen ki pase sèpiyè, sa ka rive e ou menm. Douch la e ou menm k ap netwaye. Sa se youn, ann ale, ann ale, ann ale. Si se mwen ki fè manje, si sa rive se mwen ki fè manje, sa ka rive m fè jodi a ou menm ede ou menm ki fè demen. Veso e ou k ap lave yo. Whatever, ou sot travay, ou fatige tankou chen e ou menm k ap fè l. Epi, pa bliye ankò rad yo. Si se mwen k lave yo, menm si w lè w pa la, m ap fin lave yo lè w vini pou, e m poko fin pale. M ap fin lave yo, m ap mete yo la, whatever, lè w vini an pou tann yo. Epi lè yo chèch pou mete yo anndan. Ok, ok, se bon, se bon, se bon. M ap peye bil yo. W ap peye bil yo? Wi, m ap peye bil yo. Paske m egare kèk ti bòd m te met la.